Eps! Tande, anpil nan nou konn ap viv yon move sitiyasyon. Nou panse Jezi bliye nou. Nou panse Jezi abandone nou. Nou menm konn ap konpare lavi nou menm jan avèk yon twal sal ki pa gen valè. Tande, nan Jeremi 38, vèsè 11, Bib la fè nou konnen ke Jeremi te lan prizon, yo te lage l anndan yon sitèn. Gen yon moun ki te itilize yon kòd pou al delivre l. Li te ba l yon rad sal, yon twal sal, pou l te mete anba zesèl li, pou kò l pa t kwoche, pou kò l pa t fè l mal lè l t ap rale l soti nan tou a. Ou konn yon bagay, zanmi m? Anpil fwa, vye twal chire, vye rad chire, ou wè anpil moun pa bay valè. Pafwa, Bondye konn itilize yo pou sove anpil moun. Ou menm y ap imilye, ou menm yo pa pran pou anyen, ou menm y ap fè desepsyon, ou menm y ap voye jete, ou menm yo trete menm jan avèk yon pil fatra nan sitiyasyon ke w ye a. Ou pa ka ret la e w p ap fini la. Bondye gen pou l ouvri zye w pou w kapab wè jan w chaje valè nan zye l. Twal chire sa y ap imilye a, Bondye gen pou l leve tèt li e gen anpil moun ki pral beni, gen anpil moun ki pral resevwa lavi atravè de lavi twal chire sa yo pa t bay enpòtans. O non de Jezi de Nazarèt. Ou menm ki resevwa pawòl sa, tape amèn, epi ede m di yon lòt moun sa. Ke Bondye beni w.